Tout moun jis, you know, boulvèse, man. Tout moun sakaje. Pa gen pèsonn moun ki pou wè sa pou pa di tèt ou konangèt, nan kisa m pran la, nan kisa m ye la. Bagay sa a pwovoke ensètitid, li pwovoke ke w ap fè anpil refleksyon sou yon chwa ke yon nèg fè pou viv nan yon peyi. Li enkyete w pou avni w, pou pwojè ke w genyen. Li enkyete w paske gèt ou gen frè, ou gen sè, ou gen pitit, ou gen manman, ou gen fanmi tou menn. Pou wè, kòmsi m ta di w se konsa kon bagay pase menn la, nan figi nou la, la devan je nou la. E sa m ap rele devan je a, se pa sèlman lanmò nèg yo menn. Se just ke timoun, depi 1986, m te oblije al kay psikològ paske se premye fwa nan vi m ke m te wè, m te timoun, m pa janm bliye sa, m chita sou yon dodin kay granmè m. M ap gade moun k ap pase avèk kò moun nan yon pikèt. Sa di yo rache moun. Y ap rache moun epi y ap pase avèk bout vyann, bout pye, bout bò isit, bò lòt bò. Lè sa a se te dechoukaj. M te choke menn. M te yon timoun piti, m te oblije wè psikològ paske m sonje sa, yo te oblije fè m wè psikològ paske m pou yon timoun, mwen pa t sipoze wè sa. And, monchè, m p ap ba nou manti, de 86 a nos jours, mwen fè pati de jenerasyon k pa janm konn peyi bon. Enstabilite politik, menm senaryo yo, menm bagay, koudeta. M sonje menm a Jeff, menm a ton Jeff, nou manke mouri nan koudeta, lame, lè sa a bay Prospè Avril, eksetera, patati patata, nou manke mouri paske te gen yon bis lè sa a ki t ap mache tire tout kote, nou menm nou te sou lari a n ap gade, katouch pete tout anlè lakay mwen. Lè sa a m te rete sou lari Dèlma, nan Dèlma 40. So, guys, kòman nou fè rive la menn? Ann reflechi, ann fè yon ti deba jodi a pou nou wè kòman nou rive la, kòman nou fè rive la. Kòman nou fè rive la? Kijan sa fèt? Petèt ke lè m te piti, m pa t ka fè analiz, men kounye an ke m ase gran pou m konprann. Lè yo di w le diable est dans les détails, se pa manti non timoun. Se pa manti. Le diable est dans les détails. Tout ti detay nou wè ki pase devan nou, ke nou kite ale, ke nou pa okipe, li pral tounen yon maleng pi devan. Lè w nan yon ponyèt, ou gen yon ti blese, ou pa panse l touswit, l ap kangrennen, bra a ap pouri, y ap oblije koupe ponyèt la. Sa n ap sibi la a, gen lontan ke peyi a ap sinyale nou ke nou gen twòp, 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 twòp enjistis sosyal, nou gen twòp mizè, nou gen twòp grangou, nou gen twòp koripsyon, nou gen twòp tout bagay ke nou konnen ke nou fèmen je n sou yo e k ap fòme sèvo de lòt moun. A chak fwa se toujou menm reyaksyon yo, nou toujou gen de reyaksyon vyolant a tout bagay. Dram sa a rive jodi a nan lapolis, m ap li de kòmantè, m ap li tout bagay. Li fristran, li fristran anpil. Men an menm tan tou, ann fè yon lojik. Se pa kont Lachin n ap goumen, e pa kont Larisi n ap goumen, se pa kont yon lòt peyi w ap goumen menn. Se kòmsi m ta di w se chak fwa ke m ap gad bagay sa yo, se toujou n ap touye youn lòt kòm frè nou, kòm sè nou, de moun ki nan mizè menm jan avè nou, de moun ki sot nan pitit pèp la menm jan avè nou. Nou se yon sosyete ki modi tout moun, nou se yon sosyete ki pa okipe pèsòn, nou se yon sosyete ki pa care de anyen, nou se yon sosyete ki viv pou tèt nou, nou se yon sosyete ki p ap pataje anyen, nou se yon sosyete ki renmen monopòl. Pandan n ap kouri dèyè moun ki gen monopòl, men nou menm tou, lè nou gen yon bagay, nou kenbe monopòl la. Depi m piti, m pa janm konn gouvènman di lòt bagay. Pa janm gon gouvènman ki pran on responsablite, se toujou fòt on moun. Pa janm gon moun ki pran on responsabilite. Lè Bèchon jwaye, Tout moun jwenn mèt aksyon an. Men lè mouri rèbo a, pèsòn pa vle pran tò yo. Nou tout nou antò. Ayiti ap rive la jodi a e l ap vin pi mal paske nou tout nou antò. Nou p ap fè peyi timoun. Nou p ap fè peyi. Sa k rive la jodi a, demen li ka mwen menm, aprè demen l ka ou menm. E l ap fini pa rive. Menm mwen konsidere Ayiti s on fich bòlèt kote chak jou yon moun ap ret tann boul bòlèt pa l la sòti, fich pa l la sòti. Fich ou nan men w, w ap tann bout bòlèt pa w la sòti. Men poukisa? Se paske chak fwa gen on ti detay nou pa janm pran l oserye. Se toujou lè kabrit fin pase n ap rele bare vòlè, n ap rele bare jaden. Nou pa janm pran anyen oserye timoun. Nou pa janm pran anyen oserye. M ap raple nou ke nèg sa yo ki ap fè banditis, paske m pa vle di gen gang isit, m pito di banditis. M ap raple nou ke nèg sa yo, se pwodui sosyete nou yo ye. Se pwodui nou yo ye. Se pwodui men menm avè w ke yo ye. Yo se pwodui sosyete a ke yo ye. M ap raple nou ke moun k ap gouvène w la, moun k ap gouvène w yo de 86 a no jou ke menm m ap grandi, se pwodui sosyete w yo ye, se pwodui w yo ye. M ap di nou sa la a, petèt ke premye sa pou m ta di se mea culpa, mea maxima culpa. Paske si m ap di nou ladann, se pwodui nou yo ye, mwen ladann tou. Ou ladann tou anba live la. Gade panse nou, gade jan nou ye, gade jan n ap viv. Nou pa gen kenn pwojè komen. Nou pa gen anyen nou ka fè ansanm. Nou pa rekòl, nou pa fè anyen lòt ke youn kritike lòt, youn blaze lòt, youn pa vle wè lòt. Nou kreye yon sosyete de konplekse, yon sosyete de, yon sosyete kote ke tout moun ap fonksyone pou tèt yo. E se egzakteman sa ki pa yon pwojè peyi. Li pa yon pwojè peyi lè sa a. M pral di nou yon bagay la. Chak fwa m pase ke m wè yon timoun nan lari. Mwen bò kote pa m kòm atis. M eseye fè tout sa m kapab. Menm si gen de bagay m pa di sou entènèt. Twa ka moun petèt ke nou wè ki anndan lakay mwen. Oubyen ke nou wè k ap trip a pitit mwen. Nou pa konn kote yo soti, nou pa konn kote m pran yo. M pa gen pou m di sa non plis. Men sèl sa m ap di nou se ke. On timoun ki nan lari a, m ap repete pou nou. On timoun ki jodi a la a nan lari a, jodi a, lè n ap pase sou Dèlma nou wè yo. Lè n ap pase sou Boudon nou wè yo. Lè n ap flannen nan Petyonvil la nou wè yo. Lè n ap pase anba lavil la, nou wè yo. Lè n ap pase, pa egzanp, nenpòt kote nou ye ki gon ti trafik, nou wè yo. Timoun sa yo, ki pa gen manman, ki pa gen papa le pli souvan, ki nan lari a, ki aprann manje pou kont yo, ki aprann mande, k ap kase yon machin, oubyen genyen tou ki oblije vòlè. Se nan yon inivèsite ke timoun yo rantre san yo pa menm pase pa kindègadenn, san yo pase pa primè, san yo pa pase pa segondè. Yo tou rantre nan inivèsite dirèk. Timoun nan ap viv de bagay ke sèvo l pa fèt pou l viv nan laj sa a. Nan laj sa a ki sa l wè? Li mita dwòg nan lari a. Li kòmanse rale tinè. Aprè tinè a, li kòmanse ap bwè kleren, li kòmanse ap jwe zo. Li kòmanse ap fè, li pa gen aksè a lekòl. L ap gade moun k ap vòlè devan l. L ap gade moun k ap tiye youn lòt. Lè w fè youn kado 50 goud, y ap goumen antre yo pou 50 goud la. Donk, depi piti, li antre nan yon inivèsite ke w pa konprann. Men timoun sa a kounye an ki a 9 an, sèvo l ap pran, ap kapte de bagay ke l pa sipoze nan laj li. Ki pa ta sipoze nan laj li. Ou pran timoun sa a. Timoun sa a vin gen 15 an nan lari a. Li gen 20 an nan lari a. A 23 zan, pa mande kisa l ap sòti. Pa mande kisa l ap sòti vè 20 an, 21 an, 22 zan, 23 zan. Tout nèg nou wè ki genyen vyolans lan nan sèvo yo, m ap raple nou ke sèvo yo pa fòmate menm jan avè w. Ou k ap di nèg yo la a ke sa y ap fè a pa bon, yo pa menm konprann li paske sèvo yo pa fòmate menm jan avè w. Yo pa konn sa w konnen yo. Sa m ap di nou an la, Lè n ap korije yon pwoblèm e lè nou vle korije yon pwoblèm, il fo ke nou aprann ale a la baz. Nou gen twòp enjistis sosyal, nou pa janm genyen yon plan sosyal anndan peyi a. Sa m ap di nou an la, n ap konprann sa m ap di nou an, le jou ke nou gen yon konvèsasyon nòmal avèk de moun, lè w ka fè yon konvèsasyon nòmal avèk de twa moun, ou sipoze gen nivo pou konprann ke Moun sa pa, li pa menm jan avè w. Nou pa sou menm longè dond. Nou pa ka kominike. Enben, ban m di nou yon bagay, timoun. Bagay sa, se de bagay ki gen dèzane ke l ap wonje sosyete a. Pa janm gon plan sosyal. Nou toujou gen pwoblèm menm bagay yo. Pou moun al lopital isit, se kòb pou gen. Pou yon nèg jwenn swen sante, kòb pou gen. Paske se lòt bò pou ale. Bon dayè nou wè prezidan mouri, pa gen swen sante. Gen prezidan k mouri wi, gen prezidan nan peyi a k mouri se yon ban. Donk, yon moun k ap leve nan yon geto, kote l ap gade pa egzanp, papa l ap bat manman l oubyen manman l oblije ap gen de twa nèg pou l fè edikasyon l oubyen gen de fwa tou, se yon sè l, se yon matant li, y ap viv nan pwomiskite. Lè se pa pwomiskite a, ann mete ke sa a pa genyen l. Kounye an, nèg la ap gade, li menm li pa al lekòl. Oubyen l ap fè jounen san manje. Li leve chak jou, l ap gade de timoun ki pral lekòl. E sa k pi rèd la, se ke se de timoun ki pa oblije blan. Se pa de timoun ki oblije milat. Oubyen l ap gade de timoun parèy li ki pral lekòl. Donk timoun nan leve avèk yon fristrasyon alabaz. Li pa konsidere tèt li ke l s on moun. Paske, li wè lòt moun genyen sa l pa genyen. Alò ke moun ki prale a, gen dwa se petèt, yo, yon malere parèy li wi k ap fè efò, ki just, pa egzanp, papa l ka koutirye, manman l ka, petèt, papa l ka kòdonye, manman l koutiryè, oubyen whatever, li fè yon ti efò, l voye pitit li lekòl. Ki lekòl ankò? Ki lekòl? Sa k kapab la, li ka petèt mete l nan yon bon lekòl, men, anfen, bon, m ap di w yon nèg ki pa gen anyen. Li leve, l ap gad sa a. Li leve, l ap gade, li pa ka al lekòl. Li gade, li wè diferans ki genyen ant li menm avèk yon lòt. Depi piti, timoun sa a sòti avèk yon hèn kont sosyete a e kont nou menm. E se sa k fè nou konn wè, pa egzanp, lè pa egzanp, gen de moun ki gen de reyaksyon vyolant, lè yo pran lari, y ap kraze tout bagay, kounye a n ap di se paske yo pa genyen, se paske yo pa dis, se paske yo pa dat, se paske yo pa sesi. Wi, konn gen dezòd nan manifestasyon, wi, gen de bagay ke yo finanse. Men anpil moun se kòlè yo ke yo pase paske yo anvi gen sa tou, yo pa ka genyen l. Donk, de jou an jou, peyi a ap antre nan mizè, de jou an jou, n ap fòme de moun ki 15 fwa pi vyolan, de moun ki pi rayisab, de moun ki pi fristre. Nou deja konplekse deja kòm pèp, n ap pwodui de moun ki 15 fwa pi konplekse. Men kote solisyon an ye? Solisyon an senp. Tande byen sa m ap di nou an. Kijan on nèg monte de 86 a nos jours ke m ap gade peyi a, mwen pa janm konnen eleksyon fèt lòt jan. Tande byen wi! Nèg ki pral kandida, li konnen si zòn nan pa gen dlo, menm si se pa djòb li wi, si zòn nan pa gen dlo, l ap chèche on wobinè met nan zòn nan pou moun yo ka al vote l. Si moun yo pa gen anbilans, l ap achte on vye branka pou l ka pote moun yo, pou moun yo ka bat bravo pou yo ba. Si moun yo pa gen twalèt, l ap fè on zòn li met on twalèt. Si moun yo pa genyen whatever sa li a, sa vle di, moun nan konnen pou l fè kanpay li, fòk li fè on zèv sosyal. Sosyal. Tande byen, sosyal. Ke l senatè, ke l depite, ke l prezidan, ke l whatever sa l ye a, kèlkeswa jan yo pral pran pòs, premye jan yo fè l, li sosyal sa y ap fè a. Bati yon lekòl, e peye de pwofesè, e m pa konnen, parenn elèv lekòl, e sipòte yon match foutbòl, e fè yon, bay yon lopital yon kout men, e patisipe nan antèman, e lè yon moun gon pwoblèm, li ede l, sa yo se sosyal ke yo ye. Men kou nèg la rive nan, kou tout moun sa yo reyini nan yon pouvwa, yo bliye pati sosyal sa a. Enben pwoblèm peyi a li sosyal. Nou pa bezwen kase tèt nou pou n mande ki pwoblèm nou gen la, nou gon pwoblèm sosyal. Nou bezwen yon pwojè sosyal e li lè pou ke nou banm tèt mwen a fucking pwoblèm ke nou konn ap di m anndan yon peyi. Paske mwen m fristre. M ap viv anndan yon peyi kote ke m pa menm ka travay pou m fè tèt mwen plezi. Dayè m pa ka fè tèt mwen plezi non plis. Bon, menm si yon nèg ta milyonè isit an Ayiti, ok, ban m pran egzanp yon gwo gran nèg ki an Ayiti k ap fè kòb li nan pouvwa oubyen l fè kòb li nan dwòg oubyen nenpòt kijan l fè kòb li a. Ki alèz ou gen nan yon peyi lè chak fwa w ouvè fenèt ou li se bidonvil ki antoure w? Ki alèz ou gen nan yon peyi lè, pa egzanp, w ap kondwi yon machin l oblije blende? Ki malèz ou genyen nan yon peyi kote ke menm devan pòt lakay ou pa ka wè si plant ou ap seche paske mi w monte men wotè? Donk plis n ap fè sa, se plis p ap gen entegrasyon, se plis n ap kreye distans ant moun a moun, e se plis tou ke n ap kreye fristrasyon. Guys, Ayiti merite yon pwojè sosyal paske li pa posib ke nou yon peyi, konprann byen sa m pral di nou an. Nou wè nan yon lòt peyi, nan yon lòt peyi lè yo fizye yon nèg ki nan gang oubyen lè yo fizye yon nèg ki nan dwòg oubyen lè yo fizye yon nèg ki vòlè oubyen whatever etc. M pa ka di peyi sa yo gen rezon non paske tande byen sa m pral di nou. Se yon peyi ki ba w chwa, ou ka fè spò. Yo ba w spò, yo ba w foutbòl, yo ba w òki pou w jwe, yo ba w baskètbòl pou w jwe, yo ba w gòlf pou w jwe, yo ba w pingpong pou w jwe, yo ba w natasyon pou w fè, yo ba w libreri, yo ba w lekòl gratis, yo ba w tout bagay epi w chwazi vòlè. Donk la kounye an, lalwa mèt kondane w, lalwa mèt fizye w, pa gen pwoblèm. Men tande, tande byen sa m pral di nou an. De 86 a nos jours, ban m yon moun ki te gen yon pwojè sosyal. Ban m yon moun ki gen yon pwojè sosyal. Sa vle di, lè m di pwojè sosyal la, tande byen, gen moun ki ka vize, pa egzanp, edikasyon, oubyen moun nan vize e whatever. E m pral fè wout, m pral fè kouran, m pral met kouran, oubyen yo vize, men pa janm gen yon pwojè sosyal non. Yon pwojè sosyal, nou konn ki sa l ye? Men ki sa k yon pwojè sosyal? Yon pwojè sosyal se lè w chita pale a pèp ou. Ou chita pale a yon gwoup de moun. Epi w di, tande, ki sa nou bezwen? Ki sa nesesite nou ye? Epi n ap rann nou kont ke anndan yon bidonvil, mesye, nèg y ap kaka nan lanmè a menn, paske nèg yo pa gen yon twalèt. Nèg y ap gade, lè yon lapli tonbe, moun ap mouye ladan l. Sa m poko menm nan al lekòl la, m poko menm al nan swen lopital la. Lè yo mal, lè yon moun mouri anndan an, yon kadav fè 6 jou yo pa vin ranmase l. Timoun k ap pase ki pral lekòl, nou se, n ap pwodui de malad psikolojik ke nou pa menm konprann, n ap pwodui de psikopat, paske timoun nan pa gen laj pou l ap pase pou l wè yon kadav kochon ap manje l. Li pa gen laj pou sa. Tande byen sa m ap di nou an wi. On pwojè sosyal, se lè ou di tèt ou oke, konbyen moun nan peyi a, kisa, konbyen kòb on moun bezwen pou l viv pa jou? Kijan m ka fè pou ke, pou m evite ke sosyete m, pou m ka fè sosyete m balanse? Kisa m ka fè pou ke olye moun sa viv a 1 dola pa jou, kòman m ka fè l rive 20 dola pa jou? Epi, ou kòmanse ap fè, dekouvri Senpyè, kouvri Senpòl pou finanse sa a. Ou kòmanse ap di tèt ou, oke, ban m desann manje, oubyen ban m ouvè de magazen de leta pou m bay moun sa yo pwodui a meyè pri. Ban m chèche de don pou moun sa yo pou m wè kijan m ka aleje vi moun sa yo. Kounye an, m poko menm al nan yon moun malad. M poko menm al nan yon moun malad ke l pa ka menm. Gen de moun k ap asiste manman yo a papa yo k ap mouri devan yo la anndan yon peyi. Bon kounye an, m pa kwè m bezwen di nou anyen ankò non. Paske si m ap enimere, m p ap janm fèmen live sa a. Si m ta kòmanse enimere ki kantite pwoblèm sosyal ke nou gen, se yon peyi k malad sosyalman. E se pwoblèm sosyo sa yo ki lakoz ke nou gen tout divizyon sa yo anndan yon fucking sosyete. Se tout bagay sa yo ki fè lè yo wè m yo jije m kòm yon blan, ke m pa ka ayisyen. Tandiske Pogba fransè. Balotelli, Balotelli italyen. Men mwen m pa ka ayisyen poutèt koulè m. Enben se pwoblèm sosyal sa yo ki fè ke tout moun fristre. Ou konn parèt nan yon èpòt ou jwenn min tout moun mare. Ou konn ap rive nan de zòn epi nan pwen bagay konn tiye m konsa m rive nan yon imigrasyon tout tan m ap di sa, m lonje paspò m ayisyen ba yon blan epi pou l kanpe pou l di m kòman m fè ayisyen m pa ka ayisyen. Alò ke si misye manke mande m kisa m ye. M di misye m pa blan. M di misye pa egzanp mwen son mwen son nèg. Mwen alò m ta di misye m son blan padon. Si m manke di misye m son blan, fò m eksplike kòman m fè blan. Guys, tout bagay sa yo ke nou wè, tout chirepit ke nou genyen anndan sosyete a, tout gade nou gade nou wè divizyon nèg wouj, nèg nwa, nèg anwo, nèg anba, tout gade n ap gade n ap fè eksklizyon sosyal, tout bagay nou wè nou gen nan langaj nou kòm vyolans, pwoblèm sosyal ki te fè sa. Si tout moun te gen aksè a yon lopital lè yo gen swen, si tout moun lè yo p ap travay te ka retire yon ti chèk nan men leta, yon ti èd nan men leta. Si tout moun te ka just voye pitit yo lekòl san yo pa gen grate tèt sa a, si tout moun pa t oblije ap reflechi on lwaye, si tout moun pa t oblije ap reflechi nan kisa yo ka fè, si te gen moun nan peyi sa k t ap reflechi kòman pou n retire bidonvilizasyon sa a ki gen nan peyi a. Paske m pral eksplike nou, la Sendomeng gen pwojè sosyal pou malere. La Sendomeng ki se on peyi soudevlope. E m pral eksplike nou byen, on senp ti anplwaye k ap travay nan leta oubyen k ap travay nan on ti American oubyen k ap travay nan on ti, m pa konnen non, nan nenpòt ki djòb, on ti mezon, eksetera, li ka achte on kay, li ka finanse l apre 15 an, 20 an pou l gen ti kay la pou li. Oke, mesye. Donk, sa vle di la Sendomeng w ap jwenn li. Mesye, ban m di nou on bagay byen. Kòman nou rive la? Enjistis sosyal. Kòman nou ka retire tèt nou nan sa nou ye a la, on pwojè sosyal? Otherwise, nou konn kisa k pral rive la? M pral ba nou rezilta a senp. Lapolis pral fon kòlè, y ap antre Vilaj de Dye. Vilaj de Dye deja konnen sa yo fè a la, pa gen non, pa gen pwojè de non retou, pa gen non retou ladan l. Donk se yon gè k genyen. Donk nan gè a kiyès ki pral mouri? Malere k ap mouri, polisye k pral mouri, nou menm ankò k ap mouri anndan sosyete a, paske se nou y ap kidnape, se nou y ap fè mal, epi n ap tiye pwòp tèt nou, epi n ap manje youn lòt, epi nou p ap janm di tèt nou, kèt guys, se fòt nou. Si nou rive la, se fòt mwen, yo, li lè kounye a pou nou di tèt nou, yo, we need to stop that shit. We need to stop that shit right now. Jeneralman, m pa nèg ki pale, paske nou konn depi apre bagay ki te rive m nan, m pa vreman pran entènèt, m pa pale, m pa foure djòl mwen nan bagay sa yo, ni m pa patisipe nan bagay atis. M pran angajman pou m di, peyi sa pa gen lòt pwoblèm ke sosyal. Il faut que nou gon plan sosyal, il faut que nou gon pwojè sosyal. E se yon pwojè de 20 an, de 25 an pou l ye. Paske pa gen anyen k fèt a bagèt majik. Nèg nou wè la yo la a, k ap fè tout sa k genyen, tout gang nou wè k genyen, tout gangsterizasyon ke nou wè peyi a genyen, jan nou wè tout banditis nou wè k nan peyi a, se le fruit des années. Se yon fwi k ap leve depi dèzane. Se pa jodi a nèg la rete. Nèg la se paske l pa gen opsyon menm ki fè l reflechi yon bagay. Paske m vle di nou yon bagay, wè Ayisyen pa konnen. Gen nèg ki gen bandi a nan san yo, pase tout moun pa menm. Gen nèg ki gen lespri mal la nan tèt yo, pase tout moun pa menm. Men m ka di nou sa, mwen gen yon pèp ki eseye tout bagay anvan l vòlè. Gen nèg, gen malere m konnen mesye, menm yon boutèy dlo, menm yon biznis dlo li eseye fè. Menm yon ti kat padap li eseye vann. Ayisyen se pèp ki gen dinite, nou pa t konsa mesye. Nou pa t konsa. Wi, lè menm mwen te sot Jakmèl, mwen te Pòtoprens, wi m te vin jwenn konplèks la la. Paske lè, kote m te soti a Jakmèl, m pa t konn afè nèg anwo, nèg anba, nèg wouj, nèg nwa, m pa t konn sa. Paran m pa janm chwazi zanmi m ye, e sa k fè m sòti moun mwen ye a, e sa k fè nou renmen m jan m ye a. Nou wè m san patipri, nou wè m, nou twouve m s on nèg ki cool oubyen m s on. Nou twouve m s on nèg ki pa rasis jan nou di a oubyen whatever sa li a, enben se edikasyon m, se paske paran m kote m soti a Jakmèl, m pa t gen sa lakay mwen. Enben, se lè m rive Pòtoprens, nan premye lekòl m rive Pòtoprens. Epi nèg ap di m, wo, gad sa k nan pye misye. E gad pantalon misye, pantalon pa tèl bagay. E tenis ou pa tèl bagay. A, ou pa gen tèl bagay. A, ou pa dis, ou pa dat. Kote w lekòl, si w pa lekòl tèl kote, on nèg lise, on nèg s on pwoblèm, on nèg kolèj s on pwoblèm. Donk, wi, m te konn sa. M te konn sa. Enben, se ti sa a, wi, se ti sa a ke nou jwe avè l ki rive la. Se de ti detay ke n ap jwe avèk yo ki rive la. Se de ti detay. Chak fwa nou pase, nou wè yon kokorat nan lari a, nou just rele l kokorat epi tèt nou dwat. Kokorat la nan mouda nou kounye a. Se li k transfòme nan mouda nou kounye a. Paske tan yo ap revoli. Tan yo ap evolye. Tan yo ap chanje. Nou p ap pwodui menm moun yo a menm sèvo yo, a menm kapasite yo. Nou pa gen menm moun yo ankò nan peyi a. Dayè, m konn ap di nou sa, tout tan m ap di nou sa. Gade kòmantè yo sèlman anba on pòs. Gade ki plezi nou pran nan sèks. Gade ki plezi nou pran nan eksprime nou. Gade ki jan menm Menm joure, nou pa gen respè pou ankenn moun. Menm pou moun ki pi gran pase nou, menm pou anyen, nou pa gen respè pou anyen. Se pa pou anyen non. Se paske nou tèlman bay vag a de ti detay ke bagay sa yo vin pa anyen pou nou ankò. Se paske jisteman, nou tèlman kite ti detay sa yo pase paske lespri nou okipe pa mizè, pa grangou, pa lòt bagay. Donk, sèl distraksyon ke nou genyen, bon, pa egzanp, nou pran yon jèn. Si yon jèn pa genyen, pa egzanp, yon zanmi l pou l al lakay li, men ki pwogram jèn nan genyen pou l ale isit? Apa de plezi al nan klèb, èske moun nan gen yon plas piblik pou l ale? Non. Men sa a se fè pati de plezi sen. Li fè pati de plan sosyal. Èske jèn nan gen yon pisin ke l ka ale, kote l ka aprann natasyon? Èske jèn nan gen yon kote l ka al kouri? Èske jèn nan gen yon kote l ka al nan yon libreri pou l distrè lespri l? Ou pa bay moun nan lòt chwa ke ret sou entènèt la, gad bouboun. Se sa l ye, ou pa ba l anyen lòt ankò. Donk, lespri ti jèn nan preyokipe 24 sou 24 pa sèks. Èske l gen yon klèb foutbòl pou l antre? Èske l ka al jwe pingpong yon kote? Èske l ka al jwe tenis yon kote? Èske lespri l ka distrè? Non! Dayè, avèk ensekirite a, l pa gen okenn kote. Bon, sa vle di, menm si timoun sa a ta gen mwayen pou l ta peye, oubyen pou paran ta peye yon kote, ou fèmen yon timoun anndan yon kay. Bon, timoun gran nèg kounye an, bon, pi mal, pi enfeste, pi kowonpi ke tout bagay. Poukisa? Paske yo menm, brain yo ap friz avèk yon fucking PlayStation. Paske yo pa gen yon peyi kote yo ka menm la al keyi yon mango. Donk, tout sa n ap jwe avèk yo, enben, se sa l ye, men sa l ap vini, men sa l bay jodi a. N ap pwodui de moun, de mons. N ap pwodui de mons. Ayisyen pa t konsa, mesye. M pa janm konn, men menm m pa t konnen m te fè pati de yon pèp kanibal. M pa t konnen, men menm mwen konn ofiske menn, lè m wè pa egzanp m rive de kote epi moun ap di m ke nan peyi m yo boule moun, yo manje moun, ke se kanibal pèp mwen ye, ke moun yo bò isit, m ap di nèg yo, men non, men gon vyolans sosyal sou yo. Donk lè gen vyolans sosyal, yo repwodui vyolans sa a yon lòt jan. Men, tout Ayisyen pa kriminèl, mesye. Men menm papa manman mwen pa t kriminèl, mesye. Kamarad de klas mwen, nèg ki te zanmi m nan katye m, nèg ki leve avè m, mesye, nou pa t kriminèl, nou pa t zenglendo, mesye, nou pa t gang, mesye. Nou pa vòlè, nou pa zenglendo. Jodi a, lè yo gade m, mesye, epi pou nèg di m, pou nèg se sa m vin ye. E sa m ap di nou an, se ke pa gen diferans, non, ant si w gen kòb ou si w pa gen, se Ayisyen w ye, wi. Lè yo pale Ayisyen mal, mesye, se nou tout wi yo pale mal. Mesye, pwojè sosyal, leve pye nou non. Leve pye nou, mesye. M te fè yon mizik ki rele N ap tann. Nou pa pete bal santi. Alò ke se de pwojè ke mizisyen ap pale depi lontan. Tout mizisyen nan sa y ap chante. Bon, m pa ka di tout, men genyen k fè l. Nou pa janm ba yo valè, se pa sa k enterese nou, paske sosyete a pa pèmèt ke sèvo a resevwa sa. Sèvo nou pa pwograme pou sa. Sèvo nou pwograme pou bouda anlè. Sèvo nou pwograme pou ke nou n ap benyen nan la merd 24 sou 24. Sèvo nou pwograme pou n aksepte de moun ki pa ka dirije nou ap dirije nou. Sèvo nou pwograme pou ke nou aksepte kaka 24 sou 24, men. Padon si m pale konsa. Padon, se pa langaj mwen, but yo, guys, come on, man. Nou pa gen anyen lòt, nou bezwen pwojè sosyal, nou bezwen plan sosyal, nou bezwen pwojè sosyal, pwojè sosyal, pwojè sosyal, pwojè sosyal, inegalite sosyal, enjistis sosyal, se sa l ye, se sa k pwoblèm nan, e se sa k ap ba nou tout sa n gen la nèt. E le pire, lè w pran yon nèg ki pa t gen anyen, ou lage pouvwa sa nan men l, ou lage zam nan nan men l. Avèk zam nan li jwenn fanm alèz. Avèk zam nan li jwenn kòb kay nenpòt ki komèsan. Avèk kòb sa a, li ka fè nenpòt ki bagay. Politisyen bezwen l tout moun, m ba w defi fè l remèt zam nan. W ap retire zam nan nan men l, w ap fout li nan prizon, yon lòt nèg ap pran plas li paske w pa gen anyen lòt. E a sa abitye a, se li k ba yo kòb e ki ba yo gwo kòb, yo p ap lage l pou ou frè m. E se yon dwa ke yo genyen tou. Padon si m di sa, wi, m gen dwa mal di l wi, li gen dwa sonnen mal sa m ap di nou an. Li fè mal wi sa m ap di nou an. Men yo pa gen chwa tou. Lè yo kenbe zam nan yo p ap lage l. Donk kisa l pral antre? Alò donk chak fwa nou pral kanpe pou nou tiye moun. A chak fwa nou pral kanpe pou nou antre yon kote, lè l se pa Vilaj de Dye. Apre sa l pral Petyonvil de Dye. Li pa Petyonvil de Dye. Apre sa l pral Solèy de Dye. Li pa Solèy de Dye. Apre sa l pral Jakmèl de Dye. Apre sa l pral Okap de Dye. Apre sa l ap toujou menm jan. Men guys, come on man. M pa vle n makile yon moun non, ann akile tèt nou, ok? Nou pa travay pou sa. Mèsi tout moun, m renmen nou anpil. One love. Polisye m yo man. Ti mesye mouri m ap mouri, nou konn jan m renmen nou. M pa benyen di nou anyen, nou konn jan m renmen nou, nou konn ki nèg mwen ye lè m avè nou tou. Nou konn lè m avè nou, nou fè youn. Lè m nan lari a e nou k voye je sou mwen. Lè gen pwoblèm se nou k mete m deyò. Lè nou nan lari a mesye, mwen ba nou respè, nou ban m respè. Dieu seul sait konbyen zanmi m gen nan lapolis. Dieu seul sait konbyen m sipòte nou, kòman m ba mesye dezole mesye. Dezole nou pa merite sa, nou pa travay pou sa. Guys, I'm really sorry man, I'm really sorry. Maten an m t al bay san. E men m te gen yon ti pwoblèm m pa t kapab paske mwen te bliye sa, m fèk fè yon tatou e m pa t ka bay san. Donk mwen gen de moun ke m te ankouraje bay san. Mwen te mennen de lòt moun, m te ankouraje de lòt moun al bay san pou nou. Guys, m vreman, vreman dezole pou sa k ap rive a man. Dezole, nou pa merite sa mesye. M renmen nou anpil. And guys, Ayiti mande reflechi tande mesye. Nou mande reflechi. E solisyon an pa kout. Si nou pran san nou la anvan 10 an n ap gen yon lòt peyi mesye. Tonnè boule m si nou deside jodi a la ke n ap kòmanse yon pwojè sosyal, nan 15 an n ap gen yon lòt peyi. Omwen nou p ap sove m non. M gentan fini. M gentan fini ale m prale. Dayè, m pa t sot mal gras a Dye. M pa t sot mal nan edikasyon, m pa t sot mal gras a Dye. Sèl sa m ka pè, se ke si m malad, m pa gen lopital, m ale. Sèl sa m ka pè, se ke m ka mouri. Menm jan a tout moun, sou yon ban oubyen nan yon machin, oubyen whatever. Sèl sa m ka pè, se ke yon bal mawon ka pran m anytime. Men guys, I'm telling you. Omwen fè l pou Ayino. Fè l pou timoun laj Ayino yo. Fè l pou omwen lè Ayino ap grandi pou li fyè pou l di ke l se Ayisyen, pou l pa oblije kite peyi a pou l ale si l pa mouri tou li menm. Guys, please man, pwojè sosyal man, ann reflechi mesye, please, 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 ann reflechi. On pwojè sosyal. Gouvènman leve pye w. Pwojè sosyal. Next nèg ki pral vini yo la tou nan eleksyon mesye, silvouplè, plan sosyal. Pwojè sosyal.